Non pa nou se Casimir Junel, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Jodi a nou ta renmen pale w de vwayaj. Oh, anpil moun renmen vwayaje, kòmanse sou mwen. Mwen renmen vwayaje tou. Vwayaj. Dabitid lè w ap vwayaje, spesyalman lè w pral nan yon peyi pou la premyè fwa, yon peyi ke w pa abitye avè l, yon peyi ou pa konnen, youn nan bagay ki toujou prensip de baz, ki moun k ap vin akeyi w Oubyen ki moun k ap vin chèche w? Ak ki moun ou kase randevou davans ki pou vin pran w nan èpòt kote w rive a? Si ou parèt nan yon peyi pou la premyè fwa, ou bezwen gen yon moun at least ki pou vin resevwa w, ki pou vin akeyi w, ki pou vin pran malèt ou, ki pou vin ede w ba w oryantasyon, oubyen si se nan otèl ou prale, kèlkeswa kote ou prale a, si se nan yon kay ou prale, gen yon moun kanmenm ou bezwen ki pou vin chèche w nan èpòt. Men, dabitid, pou yon moun vin chèche w nan èpòt, pou yon moun vin akeyi w davans, fòk o preyalab ou te gen yon randevou avè l, d'une façon ou d'une autre. Swa w te konn pale avèk moun sa nan telefòn, swa moun sa se yon fanmi de lwen ou de prè, swa kèlkeswa mwayen du bord, fòk gen yon moun kanmenm ki pou vin akeyi w lè w vini nan yon peyi pou la premyè fwa. Ebyen kesyon m gen pou ou jodi an, lan èpòt etènite oubyen nan ayewopò de letènite, ki moun k ap vin akeyi w? Ak ki moun ou kase randevou ki pou vin pran w? Ak ki moun ou kase randevou ki pou vin pran w lè w parèt pou la premyè fwa nan èpòt de letènite. Frè Casimir, kesyon. Ou pale la, ou di m ki moun k ap vin akeyi m nan èpòt de letènite. Men, m pa gen paspò, m pa gen viza, m pa konn vwayaje deja, m poko vwayaje deja. Men, m ap di w sa, frè m. Il est réservé à l'homme de mourir une seule fois. Après quoi vient le jugement. Kèlkeswa tip de moun k ap viv sou latè, depi w te egziste, otomatikman, nou tout kase randevou pou letènite. Kèlkeswa mwayen du bord, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa mwayen finansyè w, kèlkeswa sa w ye, nou gen randevou nan letènite. Nou gen randevou nan èpòt etènite a. Yon jou kou jodi an, ou gen pou kite latè. Men kesyon, ki moun k ap vin akeyi w nan èpòt de letènite? Lè je w fèmen, ki moun k ap vin pran w nan èpòt la? Men sepandan, sepandan, anvan, nou te di anvan, anvan je w fèmen, anvan w vwayaje, ou bezwen gen yon relasyon avèk yon moun ki pou vin akeyi w. E menm si ke w pa ta vle gen relasyon, tande, ban m di w, menm si w pa ta vle gen yon relasyon, kanmenm ap vin gen yon moun ki vin pou akeyi w nan èpòt la. Kit se pou malè w, kit se pou bonè w. Enben m ap di w, si w ta renmen pase yon bon, byennere etènite, yon etènite byennere, ou ta renmen lè w rive nan èpòt la pou w byen trankil, oubyen nan kote yo pral depoze w la pou w trankil, ou bezwen gen yon relasyon jodi an avèk Jezikri. Ou bezwen bay Jezikri lavi w poukisa? Se sèl pèsonaj ki konn èpòt sa byen, ki konn etènite sa byen, ki konn peyi sa byen. Labib di, mwen menm avè w, nou gen pou n mouri yon sèl fwa. Apre kwa, se jijman l ye. Men sepandan, ki moun k ap vin akeyi w? Frè Casimir, w ap pale la de ki moun k ap vin akeyi m nan èpòt lè m kite latè. Kote w jwenn sa nan Bib la? Èske Bib la di sa w di la a? Ebyen, ann fè yon kout pye nan le livre des livres. Nan Lik chapitre 16, le vèsè 22, ann bon presize vèsè 22 a. Labib rakonte yon istwa de de pèsonaj, le nonm rich et le pauvre Lazare. Yo toulè de mouri, men gade sa vèsè 22 a di. Li di, Le pauvre mourut, et il fut porté par les anges dans le sein d'Abraham. Hum. Et le riche mourut aussi, et il fut enseveli. Tande. Pòv la mouri. Gen zanj Bondye ki vin akeyi l nan èpòt. Tandike, rich la mouri tou. Yo just anseveli l. Men sepandan, ban m di w yon bagay. Se pa paske Laza te pòv ki fè ke li gen zanj ki vin akeyi l. E pa paske nonm rich la te rich ki fè ke yo just anseveli l konsa. Men sepandan, pandan Laza te vivan, li te gen yon relasyon avèk sila ki te kreye l la. Frè m ak sè m, anvan je w fèmen, anvan w kite latè, pou lamou di syèl, pou lamou pou nanm ou, rann nan tèt ou yon sèvis. Ou menm k ap fè mechanste, ou menm k ap mennen vi w jan w vle, ou menm ki konnen aprè ou se ou, ban m di w, gon syèl, gon lanfè. Gon syèl a ganye, gon lanfè a evite, gon nanm a ganye. Frè m, pandan w ap viv la la, ou bezwen gon relasyon avèk Jezikri. M ap di w Jezi renmen w, li vle ba w lavi jodi an. Ou menm k ap viv sou latè, ou gon randevou, ou gen pou vwayaje. Kit ou gen paspò, kit ou pa gen paspò, kit ou gen viza, kit ou pa gen viza, ou gen pou vwayaje, mwen gen pou vwayaje, nou gen pou vwayaje. Men sepandan, a ki moun ou kase randevou pou vwayaj sa a? Es-tu prêt pour l'éternité? Èske ou prè pou vwayaj sa a? Moun k ap vin chèche w la nan èpòt la, ki randevou ou gen avè l? Kisa w te di l opreyalab? Ki relasyon ou gen avè l? Jezikri vle ba w lavi. Sèl moun ki konn wout la tout bon, se Jezikri. Li di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi et par moi seul. Sèl wout k ap mennen w nan syèl se atravè Jezikri e Jezikri sèl. Manman Mari pa ka ba w lavi, ma sè, mon frè. Kèlkeswa sa w ap rele yo pa ka ba w lavi. On sèl moun ki bay lavi, non l se Jezi. Li te asepte alakwa mouri pou mwen menm avè w. Li te asepte pran kalòt, li te asepte pran kouwòn depin pou mwen menm. Ki fè jodi an, mwen ka di, mwen sove. Men konsa tou pou ou menm tou, li vle fè menm bagay la pou ou. Li vle ba w lavi, e lavi an abondans. Si w poko bay Jezikri lavi w, n ap ankouraje w, frè m, kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa mwayen w ap tande nou, n ap ankouraje w bay Jezikri lavi w. Jezi renmen w. Jezi vle sove w. Jezi vle sove nanm ou. E frè m, anvan ke ou vwayaje, degaje w, kou mèt Janjak jan yo konn di an, gen yon relasyon avèk Jezi dabò. Bay Jezikri lavi w dabò. Anvan ke w kite latè. Poukisa? Paske pi gwo erè yon nèg ka komèt nan tout egzistans ou, se mouri epi al nan lanfè. Nan lanfè pou letènite. Pa konn kilè, ou la pou toutan. Pi gwo erè ka rive yon moun, pito pa t janm egziste. Ou mouri san Kris. Mouri san Jezi, se pi gwo kondanasyon ke li ye. Menm si w ta, Bib la ale pli lwen toujou, li di, que servira un homme de gagner le monde entier. Menm si w ta rich, menm si w ta gen tout sa w ta vle posede, ou ta yon wa, ou ta yon rèn, ou ta yon king, kèlkeswa sa w ta ye, ou ta yon prezidan, ou ta gen tout Lèzetazini pou ou, ta gen tout lemonn pou ou, men si w pèdi yon grenn bagay ki rele nanm ou, sa pa gen jwèt ladan l. Yon pri yon nanm pa gen pri. Sa pa gen pri. Frè m, rann nanm ou sèvis la. Bay Jezi kè w. Jezi renmen w. Se te zanmi pa w, frè w, Junel Casimir. Ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou. Fishers of Men. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Ke Bondye fè w gras. A la pwochèn. Bye.